m regrèt ou te tann. Tou kòmanse PC, DCP. Cheers! Cheers sa se pou nouvo videyo mizik Rutshelle ansanm avèk Wendyy an guys. You're about to see. So, welcome back to my channel. This is Judy. So, mwen la ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. I'm so excited! Yo guys, nou pa wè videyo sa men. Nou pa wè videyo sa? Like, wow! So, mwen menm, m gen bab an kou mwen, so mwen m ap tann moun pou moun nan ki pou vini pou vin fè all on me an. Ou konprann? So, let's get to it. So, nou vin fè yon ti reyaksyon tou piti sou mizik Rutshelle la. All on Me. Premyèman, n ap felisite Rutshelle ansanm avèk tout Wendyy pou bèl grenn videyo sa. Moun yo fè sa yo pa t sipoze fè pou nou. Paske nou konnen e sa nou menm nou t ap tann. Right? 'Cause at the end, si yo pa t fè l konsa, Ayisyen gon fason yo t ap reyaji paske mizik lan te tou pale pou tèt li. So yo pa ta ka ban nou nenpòt bagay. Right? Ann gade ansanm. Men queen lan bèl tou. Trè bèl. Mwen renmen cheve nan tèt li an like. Fòk nou dabò remèsye moun ki reyalize videyo sa tou paske yow gon lòt bagay misye son lòt bagay men nap swiv tou se li menm ki toujou. Yes nou fè ti bagay sa menm ti bagay sexy bagay tout pou King Wendyy. Reyalize tout videyo Wendyy at the end so well Dre yo good job man this guy he's a beast e sensèman nan moman la se sèl li so bèl bagay wap gade bèl imaj bèl bagay bèl bagay bèl bagay se tankou son photoshoot misye ap fè imaj yo clean tout bagay bèl koulè yo Rutshelle fè yon bèl bagay sensèman. E se sur ke ou pral jwenn pil moun kap bay kritik yo wi paske amen avèk ayisyen nou annafè la tou at the end so pou yo pa ta wè yon bagay ki mal lan fòk nou pa ta ayisyen so but yon moun ou pa bezwen panse oubyen ap gade sou sa yon moun di de videyo sa pou pral eseye chèche tou paske pa genyen vrèman vre pa genyen mesye dam yo fè yon bèl travay bèl travay bèl bagay wi. Nou wè ki dra a timoun like sak tap fèt la Deplase lon tap Pase lon tap. So sa son bèl gòl, yon bèl bèl gòl, yon trè bèl gòl pou HMI lan men pou tout kote paske lè yon bagay konsa reyalize men nan HMI lan se pa sèlman Ayiti l rete li ale tout kote. E videyo sa li pa bezwen, mizik sa deja li pa bezwen yon Li pa bezwen pwomosyon. Nou gen chinwa yo, nou gen queen nan ki dèyè tout moun ki dèyè li yo ankò tout kote. Mizik la ap rive an Afrik, l ap rive an Azi. Yo, timoun, mizik lan bèl wi man. Mwen renmen videyo an, mwen renmen tout bagay yo, like seriously. So, kontinye stream, kontinye gade videyo an, konsa pou n ka fè videyo a rive kite 1 milyon, 1 milyon view, menm si premyèman e work ke l fè an ke li pa t sipoze mete li, but li fè l se petèt paske l ap bon pou li. Li gen dwa te gentan fè tout kalkil sa yo. And then li wè menm si li pa ta fè milyon view an nan yon jou oubyen nan 2 jou, l ap fè l kanmenm. So, li te vle grandi chanèl lan, l fè l. But staff li te sipoze konseye l, sensèman. Men apa de sa, pataje videyo an timoun, kontinye pataje li, epi konsa pou mizik lan ka fè hit li sipoze fè a, pou videyo a ka rive kote l sipoze rive a. Dios mío! M anvi fè ti fi a sou videyo sa mwen menm. Sou ti fi a m fè sou videyo sa. All of me. Gen bouda timoun. Nou wè, nou wè. Nou wè gwo bout. frape sa Wendy bay madanm nan. Antoulèka, man, this is a beautiful, bèl videyo, bèl imaj. Moun yo act. Like, lè w ap gade Rutshelle, w ap gade pou wè stil mizik sa yo, se pa stil mizik ke li fè vrèman vre. Like, that's a lot of skin out. A lot of acting, and it's crazy. Wendy ankò, jan yon moun te di m, se te Blondedy ansanm avèk PJ Boy. PJ Boy lan menm, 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 tout bagay t ap out nèt. Tout bagay t ap out. Sa timoun se yon bèl, bèl grenn videyo. E tout sa yo se felisitasyon, like, trè bèl. Pa gen anyen a repwoche nan mizik sa, like, sensèman. Moun yo vrèman bay tout yo menm pou videyo sa. But sèl pwoblèm men mwen menm m gen ansanm avèk Rutshelle ki soti videyo sa yè lan, se ke li sòti l sou yon paj ki fèk kreye, e se rezon sa ki fè mizik lan, stil la, poko ka fè sa l sipoze fè a. Paske mwen menm li te 3 zè 3, mwen, e pa 3 zè 3 non, li te 3 zè 5, 3 zè 6, m ap chèche mizik mwen, m ka jwenn mizik. So se lè m moute sou Instagram, m ale m wè li di, oh, se sou nouvo paj mwen an li ye. Like, come on! At least ou ta gentan di moun sa. So m panse se youn nan bagay ki fè mizik lan pa fè sa l te sipoze fè an. 'Cause li t ap eseye grandi yon paj ansanm avèk mizik lan. But, sa se vrèman, se sèlman sa. And Wendy te sipoze genyen l sou paj li tou. M konnen gon fason ou ka, yo tou lè de te ka genyen mizik lan a yo de ansanm. Mizik lan t ap gentan bagay. M kwè mizik sa poko menm fè, m pa konn si l gentan nan 500 K. But, si l nan 500 K, that's a good thing. But, sou paj li a, li a 3, li still a 300 K. Sou paj kote l di l mete l lan, sou Rutshelle Vevo a. So, li still a 300 K la. Sou ki lòt paj li ye ankò? Yep. M panse se sou sèl paj li an li ye, e l still a 300 K. Unfortunately, mizik sa ta sipoze fè prèske half of a million views nan yon sèl jou. But, m ap kontinye bwè e ti babankou mwen, konsa pou n kapab al fè all on me, ok? Nou al fè videyo pa nou. Si w te renmen videyo sa menm jan ansanm avè m, pa bliye pou like reyaksyon an. Epi ou menm w a di kisa w te renmen nan videyo sa, kisa w pa t renmen, kisa w pa t renmen, and then w a kite yon comment anba. Pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl lan si w poko fè sa, ok? Cheers! Si w ta renmen kase vant ou, ou ta renmen retire grès oubyen bouton, tach, bagay sa yo nan vizaj ou, nou gen pwodui sa yo ki disponib. M ap mete website lan anba nan deskripsyon an, konsa ou kapab tcheke pwodui sa yo, and then ou kapab achte. So, te sa yo, yo ede w boule grès nan vant ou. So, sa se yon multivitamin ke fanm, gason, tout moun ka pran l, timoun. So, moute sou website lan konsa pou n kapab sipòte. Bizou. Bye guys.